Bonswa zanmi entènot nou yo. La nou kapab di w nou o nivo Dèlma 30, nou kapab di w nan enpas Linyon. Nou pral gade kòman pwòpte a li menm li vin e li fèt anndan enpas Linyon. Donk e jodi an se 29 septanm 2025, la nou kapab gade jan ke e travay la li menm li fèt anndan enpas Linyon kote ke e moun yo yo menm yo mete tèt yo ansanm pou fè enpas Linyon li menm li pwòp. Donk nou pa bliye la se e prezidan Dèlma 30 lan ki abite nan enpas Linyon. Donk nou kapab wè prezidan 30 lan li menm ki mete tèt li ansanm avèk anpil jèn nan zòn nan malgre ke yo pa gen mwayen ki e pou reponn avèk bezwen jèn yo, men yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab fè pwòpte nan zòn nan. Pa bliye ke se la prezidan 30 la li menm li abite, donk nou kapab gade jan ke li ye kounya pou moman. Donk nou kapab wè se bèl pwòpte ki fèt nan enpas Linyon o nivo Dèlma 30, zanmi entènot nou yo. Donk n ap fon ti avanse pou n kapab gade kòman e sa ye. Wi, men soti m ap soti la, ou poko prepare w? Papa, nou wè gen bèl pwòpte ki fèt nan zòn nan la wi. Kapab fè yon ti bat bouch ansanm avèk nou? Monchè genlè, bon, kòm m di w se, gen atandi m lan zòn nan tou. E se pou la premyè fwa m pase la depi yo vin ba l, yo vin bay moman kal aparans lan. Ou konprann mwen, men antre m se lòt kote li ye. Pa rapò avèk dega ki te fèt nan zòn nan, ke ou pa t janm rantre aprè bandi te fin fè w kite zòn nan 25 fevriye pase. Donk, a ki santiman ke ou rantre jodi an la menm? Monchè, fò m di w pou mwen, se te yon plezi pou mwen. Pase pou kote m te ye, paske se lè w lakay ou granmoun, lè w pa lakay ou pa granmoun. Kèlkeswa se te anba yon ti kay an bwa ou t ba ou te ye depi se pa w, ou santi w alèz. Paske mwen menm, m te panse m t ap mouri m pa t ap wè Dèlma 30 ankò. Èske w konprann? Se pou jan bagay yo te derape a. Men kounye a, fò m di w franchman, san m p ap kache w, m ap di w verite a, m remèsye, se gras a Viv Ansanm ki fè m retounen. Pase netès pa sa, m pa konn ki kote retou a te ye. Ou konprann? Men, èske ou pran nouvèl lakay ou? Kòm se premye jou w ap rantre. Non, bon, pou la, m pase la pou la premyè fwa. Men se pa premyè fwa m antre la. Paske mwen, m antre kay mwen se lòt bò a li. Ok, ou pase nan enpas Linyon pou la premyè fwa. Pase nan enpas Linyon, mwen antre kay mwen se nan antre Delima 30 la li ye. Ou konprann? Donk, konparativman sa nèg yo te fè, Bon, fò m di w, m rive, m wè yo pran pòt. Bon, gras a Dye, pito e sa k fèt. Paske kay la pa boule. Men kanmenm ou gen espwa retounen? Wi, m gen espwa retounen kanmenm. Men ki kote, nan ki sit ou t ap viv menm, nan ki kan? Bon, mwen menm fò m di w, m pa t lan kan. Paske m te fè yon premye eksperyans mwen, m te fè 2 jou lan kan, men lè m sa m te konstate, li pa t bon mwen, m te oblije kite l. M te oblije kite l paske m pa ta ka viv. Men ou fè konnen ke se gras avèk ti mesye ak zam yo ki pèmèt ou tounen lakay ou. Wi, bon, fò m di w bon, depi tan m te la, m pa t tande anyen pou ta fè mwen menm m te pèdi espwa, m te panse m pa t ap retounen. Paske fò m di w sa franchman, m di w avèk tout verite, m pa konn si sa ka deranje yon moun davwa ke mwen di l, e mwen menm mwen di l, paske se pa yo ki te fè anons ki te ba moun otorizasyon pou te tounen, yo pa t ap retounen. Men èske w pa panse se yon anons pèpè li ye oubyen? Bon, m pa konnen, se yo ki ka deside, menm jan yo te pran konsyans yo te fè l la, m pa konnen si yo arete avèk konsyans yo, èske w konprann? M pa konnen si y a tounen sou desizyon yo, men se gras a yo menm, paske fò m di w jiskaprezan men nou la, bon, m prèske pa wè yon akonpayman nou genyen de otorite etatik yo. Men ki mesaj w ap voye avèk lòt moun ki abite Dèlma 30 yo ki poko retounen lakay yo? Bon, m kwè mesaj yo, yo deja pran mesaj yo deja. Yo deja pran yo, paske pa lakay pa granmoun. Lakay pa w, se lakay pa w li ye. Ou konprann, si w pa lakay ou, ou pa ka fè nenpòt bagay. Paske viv anba tant, m te fè yon eksperyans aprè 12 janvye, viv lan milye sa yo, se pa w vi yo ye. Men depi konbyen tan w abite dèyè do? Monchè, m abite la depi an mas 87. Depi an mas 87, 10 mas 87 m abite la. Men se premye fwa ke w ap viv yon bagay konsa? Wi, se premye fwa m ap viv yon bagay konsa. Apa de dlo a k konn ap anmède, nou pa konn gen lòt pwoblèm. Men madanm pitit yo te gentan retire kò yo? Bon, m te gentan, m te gen yon ti pitit pitit mwen avèk mwen, m te gentan evakye l depi yon semèn avan, paske m te prevwa, paske avan sa bagay yo se la dèyè antèn nan yo te ye, men lè m wè y ap avanse lan Maton, m wè y ap avanse lan Koudada, epi m di bon, nou te kòmanse mete nan preparasyon, m te kòmanse evakye timoun yo. An le 25 fevriye, m te sòti le 24 dans la soirée, m pa t la paske m t al chèche rad mwen yo ki te lan lesiv, lè m vin la m pa t ka rantre. M te rive lan 27 la, m fè tout jounen an 27 la, m antre la jis vè 3 zè edmi pral lan 4 è mwen, m te vin, m chape, m pran de twa rad, m ale. Ou gon dènye mesaj? Bon, dènye mesaj m ta voye a, m ta di leta peyi nou, ke yo pran responsablite yo, paske nou pa depan de tèt yo, nou se sitwayen zòn nan, nou peye dabò, nou peye taks pou sa. Se pou sa nou mete jan de leta sa yo. Bon, m pa konnen kisa y ap defann, si se pwòp tèt yo y ap defann, paske lè m wè kòtèj la ap pase, m wè kòtèj la gen plis ke 40 a 50 gwo machin dèyè l, e nou menm nou se yon pèp ki lage aladriv, nou pa gen okenn akonpayman. Si n ap rele, nou pa gen yon moun ki ka sekou n, apa de ti polisye yo petèt k ap pase, si yo lan zòn nan, yo ka pote nou, ban nou lebwa. E m gen enpresyon menm polisye yo pa bay polisye yo aki pou polisye yo fonksyone. Mèsi. Wè, e tankou jan n ap gade a la, nou menm ki se moun Dèlma 30, e jodi an, sa w ap gade jodi an ki se 29 septanm, e pwòpte ap kontinye. Sa se nan enpas Linyon kote ke mwen menm mwen abite e se la m leve tou. Donk pwòpte yo prèske fini, se kèk kay grenn moun e anpil ladan yo se lokatè k poko vini men pwopriyetè yo, yo gentan prèske fin pwòpte kay yo e se pwòpte k ap kontinye. W ap gade w wè la lè nou te vini semèn pase yo nou wè la te gen anpil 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 fatra. Donk nou fin netwaye e sitou antre yo. Donk jodi an, n ap remèsye anpil moun ki te akonpanye nou, Makati Edouard, e Makati Douillard, eskize, Makati Douillard ki te ede nou, epi nou gen, e nou te gen Ibo tou ki te ba nou kèk grenn bourèt, epi avèk lameri ki te ba nou kèk grenn bourèt. Lameri te kòmanse avèk nou, donk nou gen plizyè semèn nou pa wè yo. E si n ap gade la, n ap monte nan riyèl Achil ki pou tonbe sou Nazon. Donk pwòpte ap kontinye. Donk kounye a nou bò legliz Siloye, n ap etwaye toujou. Donk n ap gade Lafwa, Libète, e Damas, Silans, Monbren. Donk se Chalmay ki rete la. Nou gen Marivo k ap ki fin prèske fin pwòpte. Donk nou nan kad etwayaj la, nou prèske fin pwòpte. Donk kounye a pwoblèm nou la, se lanpadè, paske zòn nan, mwen menm fò m di nou, m gen plis ke yon semèn depi m ap dòmi nan zòn nan, e gen anpil moun tou ki ap dòmi lakay yo. Donk pwoblèm nan se lanpadè, donk e sa k fè n ap mande kèk moun, kèk moun ki kapab ede nou avèk lanpadè, yo pa bezwen voye mwayen ba nou, yo kapab toujou pote l, oubyen si yo genyen l, yo ka toujou rele m nan 37 53 14 06, yo ka toujou rele m pou yo fè nou kado yo, paske youn nan bagay la se ta mete lanpadè sitou nan gran aks yo, pou nou konnen depi gen limyè gen sekirite, donk se sa n ap mande, n ap kontinye avèk pwòpte an, w ap gade pitit pitit mwen ansanm avè m la, ou konprann, donk li ansanm avè nou. Donk li dòmi nan 30 e se nèg Dèlma 30 li ye tou. Donk deja nou di laprès mèsi. Jodi an, si gen yon bagay k ap fèt, se gras avèk nou menm ki se zye ak zòrèy popilasyon an. Donk deja nou di nou mèsi e travay la l ap kontinye. E sa k fè n ap mande sipò avèk tout moun e n ap mande Leta pou l akonpanye nou, pou l vin evalye dega yo, sitou nan kad pou kouran, nou konprann. Donk kouran epi n ap mande avèk DINEPA tou pou yo vini nan zòn nan paske gen moun ki kòmanse vin ap abite pou yo te kapab vin evalye kòman sitou nou gen chato do yo ki te konn alimante fontèn peyaj yo pou yo te kapab vin gade kisa yo kapab fè paske gen ladan yo ki gen twou bal, gen tou se tiyo ki kraze, donk pou yo wè kòman yo kapab vin ede nou paske gen anpil moun ki kòmanse tounen nan zòn nan, donk n ap mande sipò leta a pou l vini, òganizasyon entènasyonal avèk lokal, e sitou gon fenomèn marengwen nan Dèlma 30 lan la, n ap mande avèk sante piblik kòman yo te kapab vin ede nou fè aspèje oubyen aspèsyon e vin flite zòn nan. Donk se sa n ap mande e nan kad netwayaj la. Nou pa wè lameri ankò, Wilson Jeudi te kòmanse ansanm avèk nou, nou pa jwenn yo ankò. Donk deja salitasyon, mèsi Ibo ki te ba nou kèk bourèt, epi Ayiti Reveye, Makati Douillard ki ede nou anpil, ki ba nou prela, donk n ap tann lòt moun yo. Donk pwoblèm nou kounye a se lanpadè pou wè kòman yo te kapab ede nou avèk kèk lanpadè. Men prezidan nou wè gen yon bèl pwòpte ki fèt nan enpas e Linyon, men nou gade nan kèk kay nou wè pwòpte fèt anndan yo, men nou gade nou wè e tankou kay ki kouvri a tòl yo nou pa remake tòl, èske moun ki nan kan yo se e mwayen ke leta di y ap ba yo ki se 19 mil dola y ap rete tann pou yo kapab vini achte e tòl pou e nou kapab di lòt materyo pou yo kapab fè travay la? Alò fò m di nou, gen anpil kay, n ap gade anpil kay ki dekouvri, donk mesye yo tòl yo gen k brile, si n ap gade tout la yo, donk moun yo pa gen mwayen. Se mwayen sa y ap tann avèk ONG yo tou, si yo te kapab ede nou pote tòl pou nou, pote bwa pou nou, nou bezwen siman, nou bezwen blòk, nou bezwen sab, paske gen kay beton tou ki kraze. Donk, m panse depi moun yo jwenn mwayen yo nan kan yo, m panse n ap pase la lòt semèn, n ap jwenn gen plizyè, plizyè moun ki nan zòn nan, menm jan mwen menm mwen gentan vini, gen lòt moun ki vini, sitou nan Damas, nan Monbren, nan Enpas Lafwa, sou do mòn nan la, gen anpil moun ki vini. Donk tout zòn yo gen moun, sof kote k pa gen moun, se Aman, se Logan, se Sentod ki poko gen moun avèk Chalmay, men aprè sa, tout prèske tout enpas yo, Alman, tankou Linyon, Damas, Silans, Lapè, ou konprann sa m di w lan, Lafwa, tout enpas Libète, tout enpas sa yo, yo tout nèt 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 gentan gen moun ki gentan retounen lakay yo. Donk ou konnen toujou gen presyon nèg ap nèg k ap fè lajan. Paske fò m di nou, pwoblèm ensekirite sa li pwofitab avèk lòt moun tou. Gen nèg k ap vann bal, gen nèg k ap vann zam, gen nèg tou ki ap fè komèsan yo, moun ki gen, moun ki posede biznis yo, tankou lè w ap gade makèt yo, moun ki gen biznis sou otowout Dèlma a. Donk gen moun ki pwofite de moman sa pou yo kapab peye yo ba yo mwayen. Donk moun sa yo pa vle lapè a. Ou konprann sa m di w lan? Donk se sa k fè w wè gen kèk ti pwoblèm, men m panse, e m toujou di sa, nou bezwen lapolis la pou l bay sekirite. Se sa fè n ap mande, tankou ansyen kote w wè k gen antèn Vwala, anpil moun te konnen se te Vwala k te la. Ebyen, n ap mande Leta si yo te kapab mete yon baz la, ou konprann sa m di w lan, yon sou komisarya, menm jan gen youn ki nan Kafou Ayewopò. Epi n ap mande fò lapolis pase nan zòn yo pou yo kapab sekirize nou, paske nou menm nou kwè nan sa, se sèl enstitisyon ki la pou l pwoteje ak sèvi, avèk lame an la ki pa gen efektif, m panse nou menm nan Dèlma 30 nou deja di, E nou la, n ap soufri, nou gen yon pakèt bagay nou pa genyen, nou pa gen dlo, nou pa gen kouran. Donk, nou nan kan, nou p ap byen viv. Mwen, m te nan kan tou. Mwen, m kite kan, m vin lakay mwen, menm jan avèk yon pakèt lòt sitwayen, sitwayèn ki gentan lakay yo la jodi a. Yes. Mèsi, prezidan. Te konn deja, hein? Vwala, e nou sou tèren ki nan enpas Damas, e zanmi entènot nou yo. Vwala, e nou toujou nan enpas Damas, e zanmi entènot nou yo. Fin pale, pa pale ankò non. Mete atè, mete atè, pa pale tout moun yo. Vwala, nou kapab gade jan ke pwòpte a li menm, li prèske fini nan enpas Damas. Nou kapab di w nou toujou nan Dèlma 30. Fò m pran, fò m pran menm, m montre leta menm. Wè la, volontèman nou travay. Pandan leta k pa parèt, leta pa parèt la vin di yon mo menm. Ki leta m te ye? Bon, vin moute la, vin bwè ti ji, papa. Sa vle di ke e nou menm ki met tèt nou ansanm. Wi, wè, wè, e paske pye lam ki gen la k fè nou bouyi lam, bon, mwen m pa konnen, pye lam nan anmè. Wi, gon pye lam anmè. Pye lam nan anmè nan menm. Paske m al koupe la tè sa pa parèt, nou pa jwenn anyen. Men ou poko dòmi? Nou dòmi. Nou gen kò kòmanse. Chak grenn kay, chak kay ka gon grenn moun, yon grenn moun. Yeah. Se pa gen anpil moun wi. Men ki mesaj n ap voye bay leta menm? Bon pou leta di yon mo pou nou paske nou gentan pèdi tout afè n deja. Mwen menm m t ap viv nan kan men m pa anvi viv nan kan ankò. M anvi tounen lakay mwen. Ou konprann? Men fò leta konnen tounen lakay la li senp nou ka vini se vre men fò l vin fò l voye kòb pou nou pou nou repare Sa n pèdi yo, ay fò n achte sa n pèdi yo, ou konprann? Wi, men gen enfòmasyon k ap sikile ki ta fè kwè ke moun nan kan yo kòmanse resevwa 19 mil dola. Non, nou poko konfime sa, paske nan kan m te ye, mwen menm m vini, epa m pa vin a yon dola, epa yon kòb yo bay, e deside m deside, m wè m ap mal viv nan kan, mwen m vin lakay mwen pito. Dakò, mèsi. Ou konprann? Dakò. Ou wè sa tè nou ba, ba nou n ap manje la. Non, non, leta, leta, leta. Pa gen leta mezanmi. M pa janm di, m pa janm poze kesyon sa non, mwen Pa gen leta. Non, gen Leta. Leta pa pran responsablite, men gen Leta. Gen dirijan. Mwen pa di pa gen Leta. Matisan, ban m di w bagay. Ase, li pa pran responsablite. Lè gason di Matisan, kontwole, se Matisan, li fann Kafou Aviyasyon. Li vide Kafou Aviyasyon, li fann Dèlma 6, li fann Dèlma 8, li fann Dèlma 18. Nathalie? Ok. Mesye m felisite nou pou travay ke nou ap fè a. Paske nou ap pase nan chak zòn ki te viktim seyis, le gwoup viv ansanm, gwoup bandi sa ki te pase e nan mwad fevriye nan Dèlma 30. E m kwè ke nou konstate tout dega ki genyen yo, tout sa k pase yo. Kote ke nèg sa yo, yo resanse nou. Kote lè n di resanse, se tout moun ki touche. Kote ke yo kraze kay ou, yo pran fenèt, yo retire fil, yo retire twalèt, yo pran tout sa w te genyen. Konprann? Biznis tankou mwen menm m pèdi prè de 500 poto etè metalik lakay mwen. Sa vle di, e se yon ensekirite ki fè anpil moun pèdi. Bon, mwen menm m p ap mande pou m di Leta fè yon bagay pou nou. Mwen m ap mande avèk moun ki konnen ke yo se Ayisyen pou yo met tèt yo ansanm. Paske sa k ap pase a la, se pa etranje k vin fè l la. Se pa Repiblik Dominikèn, se pa Jamayiken, se pa Boyemyen, ni se pa Ameriken ki vin la. Se Ayisyen. Men si nou ap fè menm Ayisyen ki ap viv sou pwòp tè l kòm moun ki etranje, kòm apatrid, mezanmi, kote ke nou pral, kibò nou pral jwenn respè nan lòt peyi? N ap mande pou Ayisyen yo leve kanpe, pou yo defann dwa yo, paske sa se dwa nou k ap vyole, se dwa moun, dwa inalyennab ke nou genyen. Nou pa ka rete tann moun ap deside pou nou. Si nou ap rete tann moun ap deside pou nou, n ap wè l mal. Jodi a, si n ap gade Madagaska ki ap revòlte, nou menm ki se yon pèp nwa endepandan, premye pèp nwa ki lib endepandan, pou nou nan eta sa jodi a, pou nou gen 9 moun k ap dirije, pandansetan chak sa k pase, yon katastwòf yo kite dèyè. E peyi an toujou nan menm eta. Moun pa ka manje. Moun ap kouche sou kan an pou ti manje. Mesye, si nou al sou kan an, n al pran enfòmasyon pou n wè kòman bagay yo ye, pou n tande kòman dirijan, nèg ki fè komite sou kan, y ap jere pèp, y ap jere moun. E moun yo kite kay yo la, yo pèdi anpil bagay. Men lè w ap pale de sit, ki kote l ye menm? Sou tout kan. Travo piblik. San fwontyè, ou monte OPC, se yon bwas k ap fèt. Kòman moun nan fè sou kan an? Mezanmi, pou se ti cho, ti bòl diri, yon ti sòs somon, yon ti diri blanch pou ap bay moun nan chak jou. E son grenn bòl ou bay lan, si andan kay lan gen, wi anba, andan ti abri an, li gen 7 moun, se 2 moun ki ka jwenn manje. Men gen moun ki ta fè kwè ke se vann yo vann e manje anndan, moun ki pou ta distribiye yo gratuit, e se vann y ap vann li. Èske ou ka konfime sa pou nou? Tou nòmal se sa pou rive, poukisa? Pou ki rezon se manje y ap voye bay moun pou yo bay lòt moun, moun ki te sou kouri tou? Pou ki rezon se manje y ap bay moun sa yo pou bay moun? Sa vle di yo prefere bay tout kòb sa nan manje olye y akonpanye pèp la. Jodi an la a, ou ka vin la, sa k fè w ka vin la? E dirijan yo? Non. Nou ka di ke nou nan sezon siklonik, di nou non kòman ke w ap viv anndan kan an. Nou vin lakay nou. Ou ka rete sou kan, bon yo ba w posiblite a pou w vin la. Se pèp la jodi a la mwen m vle pou leve. Se pa leve kanpe pou di bon m pral manifeste pou grangou non. M pral manifeste pou nou chanje kondisyon de vi sa a. M pa ka rete jodi a, Digicel ou Natcom rete w gade yon plan monte rapid vit pandansetan l te a 25 goud, 50 goud epi yo pase l a 4 fwa lavalè. Sa yo pa bon. Men gen manifestasyon ki anonse premye oktòb k ap vini la, èske ou menm ou deside foule beton an? Ok. Manifestasyon pou kisa? Hein? Pandan lekòl lan pral ouvè a? Ou panse l bon? Paran sa yo gentan fin prepare yo pou m akonpanye yo. Fò m te wè se te nan depi nan mwa out ou septanm yo t ap fè yon bagay. An manifestasyon ki pa menm genyen, ki pa defini, men poukisa n pral fè l, 1, 2, 3, nan chak pwen sa yo, men sa n ap fè epi n abouti avèk rezolisyon an, sa n bezwen jere an. Manifestasyon lajenès. Gen janm gon manifestasyon k fèt nan peyi Dayiti? Poukisa w wè yo manifeste? Poukisa nou wè pèp la manifeste? Pou pitit li k pa ka al lekòl, direktè lekòl k ap monte mete 15, 20 pousan sou kòb lekòl la, pandansetan leta pase yon lwa l di men konbyen kòb chak ki peryòd de tan ou ka monte 5 pousan sou li. Pandan moun nan li menm l ap kouri, li poko jwenn kote pou l rete. Pitit li, li menm l ap chache pou voye l lekòl epi w pral fè manifestasyon. Kote w voye moun sa li menm ki pandan l sou kan an, li gentan travay pou l bay 15, 20 mil dola lekòl, epi w pral fè manifestasyon pou timoun sa pral lekòl epi direktè lekòl sa menm ap fè lajan. Jodi a, pèp la se pa sa woy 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 y ap fè a, se tout zòn ki pou leve kanpe pou yo di biwo p ap ouvè, pa gen ankenn biwo leta k ap ouvè, pa gen anyen k ap fonksyone. Epi nou pral, menm jan avèk tout lòt peyi yo, n al chache moun ki enpòtan yo, moun nou konnen ki koz ke jodi a la n ap viv nan sitiyasyon sa. Ok, dakò mèsi. N ap di w mèsi. M ap di w mèsi frè m paske w ap fè yon gwo travay, ou vin montre avèk peyi a men jan tèl zòn sibi aprè se gwoup bandi Viv Ansanm te pase nan 30 la. Dakò. Fè, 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 fè Junior, bon la. Fini? Fè isi, yo. Adji. Ou konn Adji? Ya fòn peye m tou. Imaj lakay mwen yo la. Se pa fè imaj pou 400.